Gade yon kontantman, gade yon lajwa. Sa se ekip Kiraso a ki retounen lakay li, ki al selebre pou pèp li akeyi l an gran jan, an granmoun, paske yo kalifye pou la premyè fwa pou y al patisipe nan yon koup dimond. Wè, gade jwa, mizik, yo prepare defile pou yo, gade mezi moun ki t ap tann yo. Ou imajine nou menm peyi nou an ki pa k jwe yon match lakay li, men malgre sa li kalifye aprè 52 zan li pote flewo li pral flote drapo nwa e wouj, wouj e ble a sou sèn entènasyonal la paske lè n t al nan mondyal la e lè n t al nan mondyal an 74 la se te drapo nwa e wouj la paske se te epòk Divalye yo. Ou imajine sa? Pou yo ta vin lakay yo vin selebre, malerezman, yo pa kapab paske gon fenomèn. Leta pa fè anyen. M si e sèten si nèg yo te deside vin an Ayiti, bandi yo t ap bay poze a pou yo te kab vini. Paske bandi yo ap mande lapè, y ap mande lapè, Leta pa ka ni goumen avè nèg yo, men tanpòkò yo pa vle fè lapè. Gade, gade yon bèl plezi y ap pran. Imajine se t Ayisyen ki t ap pran plezi sa ansanm avèk ekip nasyonal nou an.